m di nou sa deja, lè m ap toufe vyann, m pa janm mete dlo. M toufe vyann nan avèk asid vyann nan. Li pral fè dlo pou kont kò l. Pou gou a pa lave. So mwen mete l nan bonm nan. Mwen renmen fè bouyon nan bonm, pa nan chodyè. Si w pa gen bonm, ou fè l nan chodyè, pa gen pwoblèm non, but mwen renmen fè l nan bonm pou yon rezon. So kounye a vyann nan li menm li pral, la pral fè dlo pou kont. Paske w konnen l lave bagay, li pral rann dlo pou kont kò l. So m pa mete lwil. Paske kenpès se yon vyann ki gen grès ladan l. M kite l konsa. Mwen renmen pou vyann mwen byen kuit nan bouyon. Si w fè bouyon vyann nan manke kuit, bouyon pa twò twò gou. So kounye a la m kouvri l. Lè m fè bouyon se a bè prèske m fè bouyon, m pa mete lwil nan bouyon paske ou pa ka fè bouyon pou l plen lwil gra. So kounye a la li 11 è 6 si nou ka wè nan lè sa la. M pa mete l sou gwo dife, m kite l bouyi. Epi, hi guys!